Bienvenue sur Haitian Survivors. Aprèmidi a, se yon onè, se yon plezi dèske ou pèmèt mwen rantre nan kay ou pou nou chita, pou nou pale de yon peyi ke ni ou menm, ni mwen menm nou renmen. Se peyi nou, Ayiti. Dam sa, oparavan li t ap soufri nan Reynosa. Men, pastè Sadrak ede l antre Ozetazini. Ann gade kòman sa vin ye aprè. Bonjou tout moun, bonswa tout moun, nou di yo, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa, nou di yo bonswa ou bonjou espesyalman avèk Pastè Sadrak. E jan ou ka wè deja la, nou menm, nou vrèman bèl, pa vre? Men ou pa konnen nan ki sitiyasyon ke nou te ye. Bon, pou nou vini brèf avè w, nou menm se yon moun ki te nan difikilte, nan vil Reynosa nan Meksik, men gras avèk pastè Sadrak, e nou vin yon lòt moun, paske nou te nan pousyè, nou te nan anpil difikilte kote ke bagay yo pa t bon pou nou ditou, anpil pousyè, anpil, nou pa ka esplike. Pou moun ki fè esperyans sa, m panse ou konprann de kisa n ap pale. Bon, nou te konn dòmi tout kote, bon, nan lari, pa t ka manje tou sa, men gras avèk pastè, bon, nou rekonesan. Mwen fè ti videyo sa, se jis pou m kapab di pastè yon gran mèsi paske li te ede nou sòti nan sitiyasyon ke nou te ye. Men nou pa engra, nou toujou ap di Bondye mèsi. Ou menm ki poko jwenn chans pa w, n ap di w fè pastè konfyans, fè Bondye konfyans, epi tout bagay ap vini byen pou ou. Nou konnen ke bagay yo pa fasil pou ou menm ki nan vil Reynosa nan Meksik, men n ap di w pran pasyans, toujou fè Bondye konfyans, pastè ap rive sou ou kanmenm. Paske se yon papa bon kè, se yon moun ki genyen yon vrèman bon kè lakay li. Pastè Sadrak, Bondye beni w. Mwen renmen w anpil, m p ap janm sispann renmen w. Depi w pa rekonesan, w ap echwe. Ou te mèt rekòmanse, bagay yo p ap fini byen pou ou. Ou sipoze sonje moun ki fè w byen. Non pa m se Sè Adlène Toussaint. Pou moun ki abitye tande non sa, nou gen chanèl YouTube sou toujou menm non sa. Ou kapab follow nou, epi w ap jwenn de bagay k ap vrèman bon pou ou. Nou bay konsèy. Nou se kretyèn tou, nou toujou bay moun bon konsèy. Pastè Sadrak, nou di w mèsi. Travay w ap fè a pa gen pri. Men gras Bondye ki mete nan ou menm kapab ede nou, nou di w yon gran mèsi. M p ap janm sispann renmen w, ou konnen ke m renmen w anpil, mwen se pitit ou, ou se papa m, yon papa bon kè, se pa nenpòt papa non aprè Bondye, aprè papa m ki fèt. Si se pa t ou menm, m pa t ap isit nan Amerika, mwen di w mèsi pou sa. Ke Bondye beni w, remèsiman m ap ba ou paske ou merite plis ke sa. Ok mèsi. Ou menm ki nan moman difisil, fè Bondye konfyans. Ou menm ki nan Reynosa, bagay yo difisil, w ap dòmi nan lari, ou pa ka manje, m konnen bagay yo pa fasil, sitou pou fi yo, sitou pou moun ki sèl yo, sitou pou moun fanmi pa ka ede ankò. Nou di w pran kouraj. Ou pa sèl, Bondye p ap abandone w paske Bondye fidèl. Bye bye.